Bondye beni nou, Bondye beni nou, mwen salye nou nan non Jezi Kris, kòm dabitid. E se zanmi w, frè w Junior, ki toujou gen kèk ti mo pou ke nou pataje ansanm. E se mo ke ou konnen, ou souvan repete chak jou nan bouch ou, ou dòmi avèk mo sa, ou leve avèk li, e dèfwa ou konn menm itilize l tou pandan w ap fonksyone nan pwòp vi pa w. Bon, se ki non l ye? Non sa a, se yon non majorite kretyen, majorite kretyèn, majorite pitit Bondye itilize non sa a byen souvan pandan karyè vi yo. Majorite nan nou, san distenksyon, ke l te pastè, ke l te evanjelis, ke l te dyak, ke l te predikatè, ke l te manm, dan misyonè, tout moun itilize non sa a. Nou pral wè ki non non sa a ye ansanm avèk frè w Junior. Non ke nou genyen pou n pataje ansanm avèk ou a, non sa a se Ve. Ve oubyen Ve. E lè nou pale de ve, lè nou pale de ve, nou wè, ve sa a se youn nan non, pa egzanp, lè yon moun kanpe devan Bondye, li di, Bondye, si w fè tèl bagay pou mwen, ebyen, men kisa mwen menm m ap fè pou ou an retou. Souvan, moun yo konn mande Bondye yon bagay, epi aprè yo di Bondye men kisa y ap fè pou li si toutfwa li fè tèl bagay pou yo. Nou jwenn ve sa ke n ap pale avèk ou a, e o maskilen sengilye, ve sa li ekri 46 fwa andedan Bib la. O pliryèl, ebyen nou jwenn ve sa li ekri 31 fwa nan Labib. Nou pral wè ansanm ve sa li menm ki ekri 46 fwa nan Bib la, o maskilen sèlman, ebyen nou pral wè nan konbyen liv li ekri andedan Labib e nan ki chapit yo ekri yo, nan ki vèsè yo mansyone yo. Nou pral wè ansanm e nou pral wè tou donk pou ki rezon yo te rive ekri ve sa li menm nan chapit sa yo, nan liv sa yo, nan vèsè sa yo, sou ki kontèks, sou ki fòm ke yo te ekri yo nan Bib la. Nou pral wè ansanm avèk zanmi w, frè w Junior Urbain. Ann nou wè ansanm premye kote ve sa ekri andedan Labib, nan premye liv li ekri, li ekri nan liv Jenèz la. Se nan Jenèz 28, vèsè 20, nou jwenn ve sa li premye ekri, ki di, en disant, Si Dieu est avec moi et me garde pendant ce voyage que je fais, s'il me donne du pain à manger et des habits pour me vêtir. Jenèz 28, vèsè 20. Dezyèm kote li ekri nan liv Jenèz la, se nan Jenèz 31, vèsè 13, ki di ke, Je suis le Dieu de Bethel, où tu as oint un monument, où tu m'as fait un vœu. Maintenant, lève-toi, sors de ce pays et retourne au pays de ta naissance. Se de kote sa yo nou jwenn nan Jenèz, ve sa ke n ap pale w la, li ekri. Nou pral wè pi devan nan lòt liv yo toujou. Dezyèm kote nou wè ve sa ekri, ve sa ekri nan liv Levitik la, anviwon 6 fwa. Ve sa ke n ap prezante w lan la, li ekri nan liv Levitik la anviwon 6 fwa. Se nan Levitik 7, vèsè 16, Levitik 22, vèsè 18, Levitik 22, vèsè 21, Levitik 22, vèsè 23, Levitik 23, vèsè 38, Levitik 27, vèsè 8, ki fè yon total 6 fwa nou jwenn mo sa a oubyen non sa a li repete andedan liv Levitik la, ki se ve. Nou pral wè toujou nan kèk lòt liv konbyen fwa ebyen non sa a li repete dedan Labib, paske gen plizyè lòt liv toujou ki mansyone ve sa a, e ak yon rezon ki byen detèmine, paske ve sa a, li pa t ekri san rezon andedan Labib. Nou pral wè ansanm. Nan twazyèm liv, nan twazyèm liv, nou jwenn e ve ke n ap prezante w la ekri, se nan liv Nonb. Nan Nonb, nou wè ve sa li ekri anviwon 13 fwa nan liv Nonb la. 13 fwa nou jwenn e non sa li ekri. Ve, ve lè yon moun mande Bondye yon bagay epi li di Bondye men sa m ap fè pou ou an retou. Donk se yon ve sa ye. Nou pral wè konbyen fwa li ekri andedan liv Nonb la, li ekri 13 fwa. Nou pral wè nan chapit li ekri yo e vèsè yo. E se nan Nonb 6 vèsè 2 nou jwenn ve ekri, Nonb 6 vèsè 21, Nonb nan vèsè 21 an nou jwenn ve ekri 2 fwa nan vèsè sa. Nonb 15 vèsè 3 nou jwenn ve ekri ladan nan, Nonb 15 vèsè 8, Nonb 21 vèsè 2, Nonb 29 vèsè 39, Nonb 30 vèsè 2, Nonb 30 vèsè 3, Nonb 30, vèsè 4, Nonb, nan vèsè 4 la, nou jwenn ve ekri de fwa ladan l. Nonb 30, vèsè 8, Nonb 30, vèsè 9, Nonb 30, vèsè 12, Nonb 30, vèsè 13. Ki fè yon total 13 fwa non sa a mansyone andedan liv Nonb la, ki se ve. Kounye a, n ap pran liv Detewonòm nan. Nan Detewonòm, nou wè ve ekri sis fwa ladan l. Ve sa a ke n ap pale a ekri sis fwa. Se nan Detewonòm 12, vèsè 6, Detewonòm 12, vèsè 17, Detewonòm 12, vèsè 26, Detewonòm 23, vèsè 18, Detewonòm 23, vèsè 21, Detewonòm 23, vèsè 22, ki fè yon total sis fwa nou jwenn ve ekri andedan liv Detewonòm nan. N ap avanse nan lòt liv yo pou nou wè konbyen fwa, ebyen, ve sa li menm li ekri. N ap pran liv Jij la. N ap pran liv Jij la. Andedan liv Jij la, nou jwenn ve sa ke n ap prezante w la, li ekri kat fwa nan liv Jij la. Se nan Jij 11 vèsè 30, Jij 11 vèsè 35, Jij 11 vèsè 36, Jij 11 vèsè 39, ki fè kat kote. Kat kote, ebyen, ve sa li menm li ekri andedan Labib nan liv Jij la. Nou pral wè nan lòt liv yo konbyen fwa, ebyen, ve sa li menm li. Nou rive nan liv 1 Samyèl. Nan 1 Samyèl, nou jwenn, ebyen, ve sa li menm, li ekri de fwa. Se nan 1 Samyèl premye vèsè 11, 1 Samyèl premye vèsè 21 ki fè de fwa li ekri nan liv 1 Samyèl lan. Lè nou pran liv 2 Samyèl osi, nan 2 Samyèl, nou jwenn se nan 2 Samyèl 15 vèsè 7, nou jwenn ve sa li ekri, e osi 2 Samyèl 15 vèsè 8, nou jwenn ve sa li menm li ekri andedan Bib la. Nou pral wè toujou nan kèk lòt liv konbyen fwa ve sa li ekri. Pa egzanp, lè nou pran Jòb, nou jwenn ve sa ekri yon sèl fwa, se nan Jòb 6 vèsè 8. Lè nou pran liv Som yo, nou jwenn ve sa ekri yon sèl fwa osi, se nan Som 132 vèsè 2, nou jwenn ve sa ekri yon sèl fwa. E lè nou ap pran nan liv Pwovèb lan osi, nou jwenn ve sa ekri yon sèl fwa, se nan Pwovèb 20 vèsè 25, nou jwenn ve sa li menm li ekri andedan Labib. Nou pral wè osi nan kèk lòt liv toujou tèlke Eklezyas. Nan liv Eklezyas la, nan Eklezyas nou jwenn ve sa ekri de fwa. Se nan Eklezyas 5 vèsè 4, nan vèsè 4 la nou jwenn ve ekri de fwa ladan l. Nan Eklezyas 5 vèsè 5 nou jwenn ve ekri yon sèl fwa ki fè yon total de fwa ve mansyone andedan liv Eklezyas la. Bon, kounye a n ap pran ansanm avèk ou de liv Nouvo Testaman yo ki genyen ve sa a ekri ladan l tou. Se Actes des Apôtres e Women. De liv sa yo genyen ve mansyone ladan yo. Nou pral wè ansanm, se nan Actes des Apôtres 18, vèsè 18, e Ak 21, vèsè 23. Se la ke nou wè ve ekri nan liv sa a. Lè nou rive nan liv Women an, nou jwenn ve ekri yon sèl fwa nan liv Women an. Se nan Women 10, vèsè premye, se la nou jwenn, ebyen, dènye kote nan Bib la e nan Nouvo Testaman yo, donk ve li menm li mansyone andedan Bib lan, se nan Women 10 vèsè premye ki di ke, Frères, le vœu de mon cœur et ma prière à Dieu pour eux, c'est qu'ils soient sauvés. Donk, ve a li menm li fèt sou tout fòm. Donk, se dènye kote ve li menm li ekri andedan Bib la. Pou nou konkli, pou nou fini, nou pap fè twò twò gwo kòmantè oubyen twò twò gwo rale sou kesyon ve a. Donk, tout moun konnen an jeneral lè ou fè yon ve ansanm avèk yon èt siprèm, ansanm avèk yon otorite, avèk yon siperyè, si toutfwa ve a li menm li pa akonpli, ki malè k ka rive w. Dayè, E lòm parèy nou dèfwa, lè ou fè l, lè ou pwopoze l yon bagay, ou di si l fè tèl bagay pou ou men sa w ap fè pou li an retou, si toutfwa ou pa fè l, dèfwa ou konn merite lanmò, ou konn merite prizon, ou konn tonbe anba gwo sanksyon anba men lèzòm. Alevwa pou Bondye, Bondye li menm, lè ou fè yon ve ansanm avèk Bondye, Lè w fè yon ve ansanm avèk Letènèl dèzame, donk li enpòtan sou kèlkeswa fòm nan pou ke ou akonpli sa ke ou di w ap fè anvè Dye. Paske lè Bondye li menm, toutfwa li fè mirak li pou ou, li pa mande w anyen an retou. Men lè ou menm ou mande Bondye yon bagay avèk yon ve, Se nòmal, aprè mirak la fin opere, ou menm pou rann aksyon de gras lan, donk pou fè Bondye santi ke ou rekonesan anvè ebyen sa l fè pou ou a. Paske dèfwa gen moun ki konn gen moun ki pa konn mande, konsa tou gen moun tou ki konn mande. Pa egzanp, si mwen menm gen yon bagay, gen yon jan ke m konprann bagay yo, pa egzanp, si m ap mande, m p ap mande yon poul epi aprè pou m ofri yon bèf. Se enposib. Donk, vo mye m mande yon bèf epi mwen ofri yon poul. Sa se nòmal. Donk, pou ki rezon m di l konsa? Sa rive anpil fwa, gen moun ki konn nan nivo lafwa yo, ki konn tèlman pa gen lafwa, ki konn tèlman pa kwè, pandan y ap fè yon demand, yo pase ra tè pou yo fè demand lan, epi, kòmsi, pou resipwosite, yo ofri yon kapital. Sa di anpil. Sa di anpil. Li bon, lè w ap mande, mande yon bagay ki vo sa ke ou pwomèt an retou a. Mande yon bagay ki vo plis ke sa ke ou pwomèt an retou a. Se yon fason pou w pa an difikilte pou w ebyen akonpli, donk, resipwosite a, pou w akonpli ebyen ve ke ou fè a anvè Letènèl dèzame. Donk, li enpòtan ke kèlkeswa moun ou ye a, ou ka toujou fè yon ve ak Letènèl, paske gen moun ki twouve yo nan sitiyasyon ki bezwen maryaj, se yon ve l fè a Bondye. Gen moun ki bezwen yon mari, ki bezwen yon madanm, se yon ve l fè a Bondye. Gen moun ki bezwen yon pitit nan fwaye l, se yon ve l fè a Bondye. Gen moun ki bezwen yon kay, se yon ve l fè a Bondye. Gen moun ki bezwen vwayaje, se yon ve l fè a Bondye. Gen moun ki bezwen rantre nan fakilte, se yon ve l fè a Bondye. Sa se klè. Donk, kèlkeswa tip de ve ke ou fè avèk Bondye a, li enpòtan pou akonpli l lè mirak la li menm li opere an favè w. An efè, nou wè donk konbyen fwa ve li menm li ekri andedan Bib la. Pa bliye, ve mansyone sèlman nan de liv ki nan Nouvo Testaman yo. Apre sa, rès kote l mansyone yo se nan Ansyen Testaman yo. Se nan Ansyen Testaman. An efè, donk, nou swete ke ou pran sa an men e an chaj lè w fè yon ve ak Letènèl. Pa neglije, paske gen yon kote nan Labib ki di ke si w fè yon ve avèk mwen, ou pa akonpli l, e si m ta di m ap dechire w, pa gen pèsòn ki kapab wetire w anba men m. Donk, sa se Bondye menm k ap pale. Kidonk, li enpòtan lè w fè yon ve avèk Letènèl pou ke ou akonpli ve a aprè mirak la li menm li fin opere an favè w. Mèsi. Se zanmi w, frè w Junior, n ap wè ankò nan yon pwochèn videyo pou ke nou pale plis toujou de kèk lòt non ke w konnen, men dèfwa ou gen dwa manke konnen de yo menm. Mèsi, a la pwochèn.